Oh, papa Romero. Papa Dizay, sa k pase? M pa janm wè w menm. Epi la, ou konnen kolera, m ap wè se pa yon fason, papa, sa k pase menm? On bagay konsa l ye, ou konnen nan moman an la menm, kowona ap tchwe moun menm. Nou oblije ret lakay, se kounye a la menm, nèg pran wout la menm, nèg ap pral nan baz menm, nèg ap pral salye nèg yo nan baz menm. Dyaye menm, nèg te nan karantèn? Nan karantèn menm wi, ou konnen depi lontan nou pa soti menm, akoz de maladi a menm. Dyaye. Pou sa menm, m pa konnen sa k pase menm. Ou konnen kounye a la m ap pral nan baz la, nèg ap pral wè nèg yo nan baz, ou konnen nou pa ka lage baz. M te nan baz, m pa t wè w menm, sa k te pase menm? Monchè, akoz de maladi, bay karantèn sa menm ki te fè m pa t soti m al nan baz menm. Se kounye a la m ap soti m pral nan baz, baz. A ben, n ap tou fè l. Ebyen ann tou fè l non. Alo? Bonswa Naïka. Oh, sa k cho, di m non. Bezwen w anpil wi cheri. Ebyen m chita sou plas la la m ap tann ou vini la kounye a, mari m pa la. Anpil pawòl pou n pale. E nan baz la la wi. Ou sa menm chaje bagay nan baz la la apa. Bon mwen mesye m pa wè sak gen nan baz la. Non, jisteman ou pa wè kisa k gen nan baz la paske ti moun nou ye. E ti jou pou mwen yon sèl ti, yon ti kras jou gen nan men lò, men nou menm vòlò la pou nou byen ala gen bagay menm. Ah m pa wè anyen mesye. Gen bagay pou nou wè. Mwen vle bwè ti ji a mesye, pa fè sa. Mwen vle bwè ji a. Non, pa kesyon de vle bwè ji a, se timoun ou ye. Se timoun ou ye, si w pa bwè ji a, kisa pou w bwè? Mwen pa vle bwè. Mesye, an palan mesye, m pa janm wè Jean Fritz non. Ah, Jean Fritz se nan lari a, l ap brase lari a, ou konnen l gen yon fanm l ap siveye. Monchè, non sèlman fanm siveye menm. Non sèlman fanm siveye menm, misye m tande misye bay pwoblèm nan vil la. Ah, misye gen pou l pèdi fanm sa kanmenm wi baz. Fanm nan pa sanble a misye, l ap fè efò dèyè fanm nan men fanm nan pa sanble a misye, l ap pèdi l kanmenm. Toulèka, n ap swiv pou nou wè kòman sa ap vini epi mesye paske fanm nan, misye ap bay machann misye di fanm nan renmen anpil menm. Ah, ki renmen fanm nan renmen, renmen Jean Fritz. Tout nan vil la, ou sèl moun tande y ap pale de fanm misye ap pale nan vil la. Tout kote ou pase, e non de fanm nan ou tande k ap nonmen. Yo, monchè, mwen pa renmen. Alo love chéri kòman w ye? Wi Naïka manman, sa kap fèt? Ah m la ti cholite. Nan konsa w fè bagay yo, depi lotrejou ou pa janm rele m. Ou konnen m te pale avè w, mari m nan te la, gen kèk bagay m pa ka pale devan l, se yon randevou m te di w m ap pran avè w. Kounye a li soti, m tou pwofite m chita sou plas la, m ap ret tann ou. Èske w ka vini kote m kounye a la? Ti mache manman, ti mache m t ap fè la, ki kote w ye menm? Bò lakay la m ye a, tou pre bò lakay ou a. Vini kounye a la, m ap tann ou wi. Ok, m ap tann ou. Wap wè m te nan baz la talè a la papa. M te kite baz la, m t al achte yon bagay. Men ki yo vini la, n ap tann yo. Ah, ou konnen. Se pou sa ou di, konnen papa, gen afè lè nou la, monchè, ti afè monchè. Ebyen, dega yo, dega yo met nan bò nou menm. M pa tande lè n ap di a gen afè a mesye. Kot afè ki gen la? Oh! Ah, monchè, ou di bagay, monchè, tout bagay sa ou di la, nou di pa gen afè. Ou menm ou pa kwè gen afè pou ou, paske pa gen anyen pou ou. Pa gen menm ki bagay la pou nou menm. Pa gen anyen la. On timoun ou ye mwen, Mwen wè piti sa cho. Monchè, se pou cho, mesye cho anpil wi menm. E m pa konn sa pou sa pou misye menm. Mesye baz la man bon moun. Baz la man bon. Monchè, misye, misye, ou konnen misye, misye pa menm jere, misye, al mete glas. Men, pa gen cho, nou pa gen cho, nou pa gen cho. Degaje w, degaje w san fanmi. Men sa, apre sa, men. Ouvè kò piti, ouvè kò men. Vrèman vre men. Misye renmen fanm sa anpil men. Se pou sa men misye. Pou la. Taina love. Mari m pa la. Gad kijan w bèl non madanm. Sa l ye? Ou tande madanm bòs. Chanje. On lè ma madanm bòs ou. Chita non. A gen menm. Mezanmi, kousa w fè ba yo? A mache. A, on ti mache m t ap fè, m sot bò lakay la, m ta pral pran lari, bon, m t ap pou kò m nan lari a la, m tou pwofite al mache. An, depi lotrejou, kousa w fè ba yo? A mache. Menm kòm pa sòti, nou pa, nou gen lontan nou pa wè, nou vin rankontre. Ou pa janm ban m on kòl. Mari pitit li toujou ap veye m. L ap veye m. Veye w menm. Gade ki jan w antrave tèt ou. Kounye a w gon sekirite, sekirite. Kounye a ki mirak li pa ansanm avè w la? Ebyen, misye soti, m te gon randevou avè w, m tou pran l. Ba misye, e paske misye ap okipe m, li ban m tout sa m bezwen wi. Si se pa sa, m te flòch li plat deja wi. Sa, m konnen sa manman. Moun ap vini la wi madam. La ou pral fè lekòl. Epi l ap pran pòz zuzu wi lè l wè nèg la. L ap pran pòz, l ap pran pòz li pa sou sa. Ou pa abiye l. Ah, sa k gen la menm, sa k gen la? Bonswa. Bonswa Maïka. Bonswa Taïna. Kòman w ye? Trè byen. Bonswa madam Love. Bonswa cheri. Kòman w ye la? Bonswa manman. Pitit, depi dimanch la n pa wè non, ban fò chita. Kè l kontan. Ah, kòman l te ye? Ban m zen, ban m zen, ban m zen, ban m zen. Sa k gen ou pa konnen pitit? Se yon legliz wi. Ah, mesye de. Ah, mesye de kouzin. Di pitit, yon bagay fèt. Ok, ou nan baz la avè nou pitit. Ok, si yon bagay pase nan baz la, kounye a kouzin an vin jwenn ou, dwa dwa di kouzin an sa. Sa k pase nan baz la? Rete nan baz la. Sa k gen la, mesye? Sa k gen la, kouzen? Sa k gen la? Sa k gen la, kolonn nan? Sa k gen la, blòd? Gen la. Kouzen? Ah, vòlè wo menm. Bon, bon, pwopoze m la non, mesye. Ah. Mwen ap bay menm. Mwen gen dlo la, mesye. Gen lè bagay fini. Ah, ah, ah! Ah, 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 mesye. Ebyen, fè byen non, mesye. Fè byen. Ou nan baz, monchè, rele byè, monchè, rele byè, moun nan nan baz. Rele, rele non, rele kote byè, mesye. Kot byè a? N ap vini, n ap vini. Ah, mesye, nou konnen, nou konnen. Gen bagay, men gen bagay, mesye. Respè, respè, man. Nou amize nou, mesye, nou amize nou. Mesye, ou konnen m son nèg, mwen renmen baz anpil. Mwen sa va, m pa konn nou baz, papa. San baz, san baz, ou pa ka viv san baz, non. Nan mòd ou vre menm. Vrèman, bon dlo a, e bay sa. Sa pa ka sifi pou mwen, non. Sa pa sifi. Mesye, sa Misye gentan sou menm. Kisa w ap pale, w ap pale fou la. Bon, bon, te gen bwè ji dous epi w ap mande bagay ankò. Men, bon, men se kounya m pral bwè, bon, e kounya m parèt. Men, m ap mouri, mesye. Kounya kouzen, manman w pa wè w? Nèg sa yo te dwe goute yo sou. Mesye, nou kite piti a fè Se pa nan team pridans yo ye la, m kale w la, wi frè m. Gade misye, mesye. Kounya w tonbe nan bwè byè nan baz menm. Sa pa nan de sa, kot Taïna menm? Ah, monchè, nan baz yo ye la, Taïna lakay papa. Ki mirak menn, ki mirak? Ah, ou konnen menn, ou konnen menn. Ou te sot sa, ou konnen depi w ap sot a madanm ou menn fò w ba l love, epi yo di ay pou baz li ye, m poze m nan baz menn. Ou kwè w ba l love vre kouzen? Ah, ou konnen monchè, ou konnen Clovis ap fè. Nèg la di m konsa, oh wi, li gen machin, li gen avyon. Mwen m di, e ou pou m mande bagay sa? Tout sa m di w se reyalite. Ou kwè? Ou wè lè m sot avè l a mari m nan? Menm si machin nan e pou mari m li ye, li mete gaz, li mennen nou bwè, se li k depanse. Men m pa kwè l gen avyon vre. Poukisa l ban m manti sa? M poko ka ba w tout enfòmasyon, m ap chache enfòmasyon pou ou. Li di m avyon nan vil Brezil la e pou li li ye. Ebyen m pa kwè sa tou. Ebyen madanm, pran pòch li. Genlè sa m ap fè. M pa t vle fè l sa non. Genlè sa m ap fè. Ou pa renmen l? M pa fin renmen l men M ap pran ti yelo a nan men l kanmenm. Poko. Kanpe la, kanpe la. Apa w di genlè se sa w ap fè? A machè, depi moun nan parèt sou, depi w te gentan wè nèg la se yon mawozo l ye, ou wè l pa nan sans ou, ou pa menm bezwen doute non, se vire nan yon lòt faz wi machè. Monchè, genlè m ap fè sa wi, paske kounye a pa gen fanm tèt anba ankò. Pa gen fanm tèt anba ankò. Wè mwen kote w wè w ap gade m la, depi w wè se yon nèg e pa mwen k rele w. Ou mèt te kokobe, ou mèt te sa w ye a, m ap prive w. E sa w fè nan lari a? Sa m rele w. Depi sou lè w. Ou wè m rele moun. Ou wè m sanble yon moun k ap rele moun. Ou san lè mouri. M poko ap mouri sè m. Tonbe djab. Mwen m pa t vle fè sa non. M pa t vle fè sa non. Men kounye a jan bagay la vin ye la tout fanm mete fanm nan fanm. Kounye a ou foure l nan kran tèt ou. Non. Ou foure sa m te di w la nan kran tèt ou. Gen moun egare ankò? Non. Sa w ap fè la? Ou te pran nimewo l? Nimewo w ap vin mande w cheri. Ebyen m ap ba w nimewo l. Ou mèt ban m nimewo. M ap ba w nimewo l kounye a ou menm. W ap rele l? Wi, m ap rele l. M ap ba w nimewo l. Lontan sa, pa gen moun, pa gen pran pitye pou gason. W ap voye l? Gason ayisyen twò mechan. M nan pran pitye pou gason, m p ap fè sa. M p ap pran pitye pou gason. Ban m koupe pòch li kanmenm. Pa met fanm nan fanm. Mwen menm, kote w ye la, m pa rele w. Pa vin ou ki pou sove w. Sa w pral di? M ap mete fanm nan fanm mwen pou m pale a nèg la, kòman l te ye? Pran randevou avè l. Oh wi. Pran randevou, di w pral bwè yon ti byè ansanm avè l. Paske nèg sa te dezole, m wè l te kanpe, l t ap kriye m, m pa t ka fè anyen pou li. E sa k fè m ap tagèt li la pou m wè si m a jwenn li wi. M ap jwenn li kanmenm. Alors tu chantes comme un rossignol. Chante comme un rossignol. Alors tu chantes comme un rossignol. Singila. Youssoupha. Ah. Yeah. Elle te fait chanter comme un rossignol.